Bien-aimés dans le Seigneur et amis, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou kontan aprèmidi a pou nou antre lakay ou. Se Pastè Simon Lapointe. Se yon privilèj li ye chak fwa nou gen okazyon sa a. E nou antre lakay ou avèk emisyon Enseignement de la Bible. Nou kwè ke ou te alatant, piske jou sa a se randevou nou li ye. E nan lè sa a sitou, pou nou etidye Labib. Nou ap travay sou yon chèn YouTube ki se Fòmasyon e Dyalòg. Nou anonse w sa aprèmidi a. E nan chèn sa, nou pral e travay pou nou kapab bay sètèn fòmasyon sur les réseaux sociaux ki gen rapò sitou avèk fason pou mete sèvis yo live. M konnen anpil nan nou travay anpil sou sa. E sitou m voye anpil chapo pou nou pastè ayisyen ki ap viv an Ayiti e ki fè anpil efò, nou ka swiv sèvis yo pandan nou isit. E se yon gwo efò. Poukisa nou di sa? Se paske nou konnen entènèt avèk elektrisite se youn nan gwo defi nou gen an Ayiti. E li pa fasil. E nou konnen li pa fasil pou nou jwenn yon koneksyon entènèt fyab pou nou retransmèt yon sèvis pou li byen parèt konsa, m konnen sa koute nou kèk choz. Donk mwen mande Bondye pou l beni nou. O frè Eugène, Bondye beni w, sa fè lontan. Mande ke Bondye fè w gras. Wi, e nou ap di se li toujou bon pou nou voye chapo pou nos frères et sœurs en Haïti, les pasteurs ki ap mete sèvis yo live nan diferan andwa nan peyi a. C'est une bonne chose. Frè Lamar Chavannes, Bondye beni w. Donk, nou kwè ke sa n ap fè a, byeneme, nou p ap ka wè l kounye la, men Bondye pran nòt. E paske lè nou fè yon etid biblik, nou ap preche levanjil an Ayiti, e nou fè an sòt ke nou menm ki ap viv a leksteryè di peyi, nou ka wè nou, n ap swiv sèvis yo, nou konnen ke ou fè anpil sakrifis. Ou fè anpil sakrifis, e nou menm nou vle pote apò nou, e nan fòmasyon nou genyen e chèn YouTube sa ki se Fòmasyon e Dyalòg. Nou ap fè fòmasyon pou nou montre nou kòman pou nou tout ki poko konnen kòman pou nou fè sa, ebyen li fasil. Li fasil pou nou fè l, men nou konnen sa pran materyèl, sa pran yon bon telefòn ki gen odyo ladan l. Sa pran tou pou nou menm ki sou YouTube, li pran kamera. Donk, nou konnen li pa fasil, men gen de frè e sè ki aletranje tou ki bay sipò yo nan sans sa. E menm nou menm a legliz, nou gen kèk pastè an Ayiti, nou, atravè manm yo nou resevwa nan legliz la, atravè manm yo nou resevwa nan legliz la, Bondye beni w sèvitè. E manm yo nou resevwa nan legliz la, donk sa fè ke nou antre an kontak avèk pastè sa yo, paske chak fwa nou rankontre yon manm ki afilye nan legliz kote n ap dirije isit Kanada, ebyen nou pran fòmasyon de pastè kote l soti a, e pafwa nou gen dwa fè yon ofrann nou voye nan legliz sa. Sa se ministè, se yon lòt ministè ke Bondye ba nou. Donk, nou vle kenbe l, nou vle kenbe l, e piske legliz la apiye l, nou menm tou nou vle kenbe l pou nou wè kòman nou ka pote sipò an Ayiti. E. Chak fwa nou ka fè yon bagay pou nou menm ki deyò, nou ka fè kèk choz pou nos frères et sœurs en Haïti, sitou sa yo k ap preche levanjil, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose e Bondye ap beni nou pou sa. Paske yo merite sa. Yo merite sa. Paske nan peyi sa a, e sitou moun ki nan depatman Lwès yo, an patikilye Pòtoprens, k ap preche levanjil, legliz ankò ap reyini nan jèn, nan etid biblik. Nou konnen, byeneme, se kèk choz. Donk, m mande Bondye pou l beni nou. M konnen se yon gwo sakrifis nou fè, au péril de votre vie, pou nou akonpli misyon Kris la. Donk, m panse ke d'une façon ou d'une autre, nou preche levanjil la. Donk, nou menm, nou vle fè an sòt ke n al jwenn ou, yon fason ou lòt. N al jwenn ou, e piske nou konnen, tankou si pa gen move tan, m pa gen dout jiskaprezan, m pa di p ap gen pèsekisyon nan legliz non, piske li ekri, n ap tann, nou prepare nou pou sa. Paske gen de bagay k ap rive devan nou, ebyen nou p ap aksepte avèk yo. Donk la pèsekisyon an pral kòmanse. Men pou nou menm ki an Ayiti, nou wè gen de ministè n ap fè anba tout ensekirite sa a, si nou pa gen apèl Bondye, sa p ap pase. Ok? Donk mwen m ankouraje nou. E apremidi a nou genyen, n ap kontinye sou, konnen depi 2, 3 semèn n ap pale de don ke Bondye li fè a legliz lokal, Jezikri menm fè a legliz lokal, ann di l konsa. Gon lè w ap pale, fòk ou di Jezikri, menm si Jezikri se Dye, men fòk nou anplwaye non yo nan chak moman pa yo. E nou ap pale de 5 don ke Jezikri fè a legliz la nan Efezyen chapit 4, vèsè 11. Li bay apot, pwofèt, evanjelis, pastè e doktè. Frè Dany, Bondye beni w. Ou toujou la. Ke Bondye beni w. Ok, li bay apot, li bay pwofèt, li bay evanjelis, e li bay pastè e doktè. Donk gen 3 jounen jodi a ki itil a legliz. Si nou pran apot la, ki jodi a, e nou pa plis pale de apot, nou pale de misyonè. Donk nou wè gen de moun ki bay tèt yo tit la, sa pa deranje nou pou sa, men fò nou konnen yon apot, se Bondye ki chwazi l. Ok, yon apot, se pa li menm ki pou tèt li, ki di l se apot. Youn nan bagay ki enpòtan dans le ministère, se fonksyon an ki defini tach la. Se fonksyon an ki dwe defini, ki dwe bay tit la. Se pa yon tit. Nan ministè, se pa yon tit. Yon moun k ap anseye nan lekòl dominikal, yo di li se yon ansenyan lekòl dominikal. Yon moun ki ap preche, yo di li se yon predikatè. Poukisa yo di se yon predikatè? Yon predikatè, li pa fòseman sèlman yon pastè ki gen yon tit. Sè Marie Constant, Bondye beni w, a tout mari w, ke Bondye beni nou. Ok, donk, il fò konprann ke predikatè a, se yon moun k ap preche. Donk, moun ki preche, se pa sèlman pastè ki preche, se pa sèlman evanjelis ki preche. Genyen plizyè moun ki preche, depi moun nan la preche, yo di l se yon predikatè. Sepandan, an tèm de responsabilite, ok, fòk nou konnen legliz la, li dirije pa yon gwoup ki gen nan tèt li, si nou pran legliz e ki pa asanble ki reyini avec les chrétiens d'origine juive, sa nou rele jideo-kretyen yo, yo menm, yo plis rele yo ansyen nan legliz sa yo, nan asanble sa yo. Pou legliz dorijin payèn yo, sa yo rele pagano-kretyen yo, ebyen yo dirije pa de pastè, pa evèk, pa jan de moun sa yo. Le pasteur, ok, ki se le berger lokal, ebyen, li genyen yon grand responsabilite anvè legliz la. Nou di le pastè ki se le berger lokal, poukisa nou di berger lokal, il n'est pas le grand berger. Le grand berger se Jésus-Christ. Donk li se yon bèje apele pa Jezikri pou dirije legliz lokal. Pou dirije legliz lokal. Lè nou pale legliz lokal, fò nou wè a lenteryè de sèt egliz la, ou di mwen de sè egliz la, de sè asanble lokal, se twouv legliz inivèsèl. Paske se pa tout moun yo ki reyini nan tout asanble yo ki fè pati de legliz de Jezikri. Genyen ki manm legliz lokal, donk yo poko manm legliz inivèsèl. Ok? Li enpòtan pou nou konprann sa. Donk, tout legliz lokal yo, sa nou ta les assemblées locales, komineman apele legliz, ebyen, w ap jwenn legliz de Jezikri nan mitan yo. Nan tout asanble w ap jwenn yon gwoup moun, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30 ki sove. Men gen yon lòt gwoup ki pa sove. Ki gen posiblite ankò pou yo sove. Paske yon moun ki sove, se yon moun ki aksepte Jezikri, ki abandone peche, ki ap mennen yon vi sanktifye, e se moun sa a ki sove. Di byen, se yon moun ki aksepte Jezikri, ki kwè, paske se pa lagras, pa le mwayen de la fwa, yon moun sove. Donk, yon moun ki sove, se pa yon moun ki ap viv nan peche. Wi, ou ka peche, ou ka tonbe nan peche, men lè sa a nou toujou di l, e tout lòt moun di l, nou dakò avèk sa, lè sa a nou rele sa yon aksidan. Men w pa ka viv ladan l. Sa li enpòtan pou nou konprann sa. Yon moun ki sove pa ka viv nan peche. E lè l tonbe nan peche, li pa alèz. Lè l tonbe nan peche, menm dòmi l pa ka dòmi. Tan osi lontan ke li pa mande Bondye padon pou Bondye padone l. E sa li enpòtan pou nou konprann sa. Donk, lè yon moun di l sove, se pa sèlman pou l di li sove, men w ap wè l sove. Nan fason l ap viv, nan lanmou, ok, nan renmen moun. Se yon moun ki genyen, k ap mete an aplikasyon le fwi de lespri. Li renmen moun, li toujou an pè avèk moun, li chèche lapè paske Bib la di, otan ke cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Donk se yon moun k ap chèche lapè, k ap pouswiv lapè. Donk moun sa a se yon moun ki sove. Se yon moun ki tanperan, se yon moun ki enb, se yon moun ki saj. Ok, se yon moun ki enb, se yon moun ki saj. Se yon moun, si pa egzanp, n ap wè la diferans, se nan lan Galat, chapit 5, vèsè 19 a 21, n ap pran, n ap wè gen prè de 15, sa nou rele les 15 œuvres de la chair. Donk yon moun ki sove, sè zèv la pa ka aktiv nan vi moun sa. Aksyon sa yo pa ka aktiv ankò nan vi moun ki sove a. Sepandan, lè n al nan vèsè 22, 23 nan Galat chapit 5 lan, n ap wè sa nou rele le fruit de l'esprit. Ok? Donk, la démarche du Saint-Esprit pou l fè nou sanble a Kris. Donk, moun ki sove a, se yon moun ki pa ka viv lontan an dezakò avèk lòt moun. li toujou, se yon moun ki konsilyan, ki toujou ap chèche lapè, ki toujou ap pataje jwa l. E se yon moun ki pa ka bouch li sanktifye, donk gen de pawòl ki pa ka soti nan bouch li. Donk legliz la, li, lè l dirije pa yon bèje, yon pastè bèje, paske nou fè diferans antre le pastè pwofesyonèl ki sèlman ap fè yon djòb avèk le pastè bèje ki ap pran swen. Le pastè pwofesyonèl, li, li anboche, li jwenn yon djòb nan yon misyon. L ap fè yon djòb. Li pa tèlman gen yon kè pou lasanble, paske l ap travay pou yon salè. Le bèje, li, li pran swen moun yo. Ok, li chèche konnen yo. Lè l konn bezwen yo, li chèche satisfè. Lè gen pwoblèm, li chèche solisyon. Paske djòb li, menm jan Jezikri te di avèk Pyè, Pais mes brebis. Sa se wòl bèje a. Sa se le pastè bèje ki la pou pran swen. Li pa la pou l ap dechèpiye moun yo, tankou nou di nan langaj nou. Kòmsi l ap souse moun yo. L ap mande lajan agoch adwat. San ke l pa janm prezante yon pwojè bay legliz la. Mwen pa kont moun k ap mande lajan agoch adwat. Men fò w gen yon pwojè e fòk pwojè sa a fini. Èske nou la? Lè w gen yon pwojè, paske yon legliz se yon administrasyon li ye. Se yon enstitisyon legliz la, se pa yon antrepriz. Pa egzanp, si m gen yon pwojè, legliz la bezwen achte chèz, ann di legliz la li peye dim avèk ofrann. Lè nou chita avèk depatman finans legliz la, ebyen nou wè, nou fè pwojè a, pwojè a koute pa egzanp 50 mil dola pou nou achte chèz, se yon egzanp pou m ba nou. E pran kòm egzanp. Se yon egzanp, ebyen, n ap chita avèk komite legliz la. N ap prezante pwojè a bay asanble a. Paske, nan tèks ki di apporter à la maison du trésor, e, salut sèvitè, Bondye beni w, frè Semilien. Ok, li di apporter à la maison du trésor les dîmes et les offrandes afin qu'il y ait de la nourriture dans la maison. Sètadi la maison de Dieu, kote legliz la reyini an, ebyen fòk toujou gen posiblite pou lè gen yon manm legliz la ki gen pwoblèm, pou pastè a chita avèk komite legliz la pou yo ede moun sa. Donk legliz, nou menm sitou legliz ki nan dyaspora, nou se premye repondan. Pa egzanp, lè yon moun fèk vini isi o Kanada, lè l vini nan zòn kote nou ye a, nan legliz la, annatandan ke l ap fè demach pou li jwenn èd nan men gouvènman an, ebyen lè l vin nan legliz la, ebyen nou menm fòk nou ankadre l. Fòk nou ba li premyè èd yo. Paske lè l prale, y ap mande l èske l pa fè pati de yon gwoup nan kominote l la. Èske l pa ladan yo? Èske yo pa fè anyen pou li? Ok? Donk sa vle di ke il faut qu'il y ait de la nourriture, quelque chose pou ke lè gen yon manm ki gen yon pwoblèm, pa egzanp, lè yon moun nan legliz la, li gen yon ka de mòtalite an Ayiti, kèlkeswa kote a, ebyen fòk legliz la akonpaye l. Se konsa nou dirije legliz la nou menm. Fòk legliz la akonpaye l. Lè l vini, li di, pastè, mwen gen yon tonton, m gen yon frè, m gen yon manman, m gen yon moun ki mouri tèl kote, ebyen fòk legliz la fè yon jès avè l. Se vre ke l pa ka vwayaje, men menm si l ap voye, men sa legliz la bay la, la kontribye. Donk nou toujou ankouraje moun sa yo lè yo vin nan legliz la. Pa egzanp, gen gwoup dè dam de legliz, gen gwoup dè zòm de legliz, gen lajenès, ebyen, swivan moun ki vini an, nou di entegre yon gwoup legliz la. Lè w entegre gwoup sa legliz la, Ebyen, lè gen yon pwoblèm, yo menm y ap gentan fè premyè entèvansyon avan menm sa vini, si l depase yo, lè sa yo fè apèl avèk nou. Vwala, vwala, se fason sa nou menm nou fè administrasyon legliz la. Se fason sa nou administre asanble kote nou menm n ap dirije a. Donk, lè gen yon pwojè kounye la ki depase dim avèk ofrann legliz la, mentnan nou pote l devan lasanble. Ok? Mentnan, si nou te di 50 000 dola, asanble a li bay 50 000 dola. Mwen di nou se yon egzanp li ye, ok? Se pa paske nou di nou konn fè yon pwojè chèz ki koute 50 000 dola. Paske nou pa gen yon asanble konsa. Ok? Donk, mentnan, asanble a kounye la pran nòt de sa. Nou pot pwojè a devan yo. Yo apwouve pwojè a. Paske nou pa ka fè l san yo. Sinon, n ap kanpe devan, n ap mande lajan, mande lajan, nou pa ka fè l konsa. Mentnan, si nou bay yon peryòd done, gen de don ki rantre, ebyen pandan peryòd sa, sou 5 a 6 mwa kòb la rantre, n ap kanpe. E lè nou mande kòb la, nou p ap mande kòb la, nou p ap pede pase devan. Paske mwen menm pèsonèlman, m gen yon pwoblèm avèk sa, m pa fè sa souvan, mande kòb nan legliz. Non. Pa egzanp, w ap wè m mande kòb, lè nou bezwen fè de don, voye de don ann Ayiti, nou gen chak mwa, nou gen yon dimanch, epi m di moun yo raple nou, m raple moun yo de don sa a nou fè avèk tèl, tèl legliz ann Ayiti, kote nou voye l, e nou voye l, nou fè l, sa mache. Sa mache. Ok? Se sèl fason sa. Donk, le pastè Louis, se son wòl. Non sèlman l ap administre, il est l'administrateur principal de l'église. Men kounye la, pou w ka atache w avèk le ministère, ou oblije gen yon bon komite, yon konsèy de legliz ki ka jere lajan legliz la sou sipèvizyon pastè a, ki ka byen byen jere kòrespondans yo, pwojè legliz la, komite sa l ap vini l ap fè de pwopozisyon. Donk nou pa mèt e senyè nan legliz la, byeneme. Le pastè li pa mèt e senyè nan legliz la. Paske n ap dirije yon legliz, jodi a m ka la, demen m pa la. E m pa ta renmen lè m pa la pou y ap di pastè a te pati, pastè a te dwe, pastè a te pran kòb legliz la. Non, se pa yon bòn nòt. E sa k fè nou menm nou renmen, nou se manm yon legliz ki se yon enstitisyon. Nou pa manm yon legliz, tankou lè moun nan ale l fè yon legliz endepandant, li ba l yon non l done. Non. Nou fè pati de yon misyon ki se la misyon Nazaréyèn Entènasyonal. Donk misyon sa a, li gen yon je ouvè sou nou. Donk lè pastè a fè dezòd, ebyen komite legliz la ka ekri sirentandan distri a ki vin mete lòd. Si yo pa kab jwenn solisyon, yo gen dwa pou yo depoze pastè a pandan yon peryòd de tan. Si l pa chanje, finalman, yo retire òdinasyon l nan. Se konsa nou fè l. Se konsa misyon sa a li ye. Donk, depi moralman ou pa apt pou dirije asanble a, ebyen finalman w ap wè yo retire nan men w òdinasyon. Ou pa gen dwa ankò, paske nòmalman ou tonbe nan sa k pa bon. Donk, bien-aimés, c'est pour vous dire que quand vous êtes pasteur, pasteur berger, vous avez une grande responsabilité envers le peuple de Dieu et envers Jésus-Christ, le chef de l'église. Donk, e sa k fè, fò w pran swen moun yo k nan legliz la. Yon pastè se pa yon moun, fò w vizib nan legliz la. Ou pa gon klan. Ok? E sa k fè w wè levanjelis ki la, ki fè pati de legliz lokal, li gon responsablite. Levanjelis la se pa yon moun k ap kouri moute, kouri desann. Yo toujou ap di, evanjelis preche nenpòt kòman. Non, e pa vre. Li se manm yon legliz lokal, li gon djòb pou l fè fòmasyon nan legliz la, pou l travay nan komite legliz la akote di pastè, li pa yon lòt chèf. Tout anba lidèchip pastè a. Se sa k fè le pastè, li bezwen genyen yon lidèchip ouvè, men an menm tan serye. Pou ke ou pa konsantre tout bagay nan men w, Sinon, ministè la p ap mache. Paske lè w fè anpil bagay alafwa, ou vin pa efisyan. Ok? Ou pa ka fè l avèk efikasite. E lè sa a, gen yon gwoup moun anndan legliz la k ap soufri. Paske w p ap gen tan pou yo. Donk, e sa k fè nou di jodi a gen 3 ministè sa yo ki rete anndan legliz la. Levanjelis, paske yon legliz bezwen yon evanjelis. Evanjelis la pa vle di se yon moun ki pati an misyon, non. Se pa evanjelis la ki pati an misyon, byeneme. Se yon misyonè. Se yo menm jodi a, olye ke nou rele apot, nou rele yo misyonè. Nan legliz de Nazareno, nou di se son de misyonè, w ap jwenn yo patou dan lemonn. E kisa yo fè? Y al prepare tèren an. Yo prepare le tèren pou yo tann, ebyen, evanjelis la vin preche levanjil, pou yo tann ansèyman vini, le doktè ou pastè, pou yo tann sa fèt de fason aske legliz la ka enplante. Donk, se pa yon bagay yon moun ka pran a la lejè, dirije yon legliz. Se sa k fè, lè nèg la pran tit la, li di l se pwofèt. Jodi a, lè yon nèg ou di w se pwofèt, ekout, le dènye pwofèt, se Kris. E tout sa nou bezwen konnen jounen jodi a deja ekri nan Bib la. Donk, pa gen nouvèl revelasyon ankò. Tout pwofesi yo deja ekri. Ok? Donk, lapot, ki se yon chwazi, premye bagay ki gen, yon apot, li dabò chwazi pa Dye, epi lè l prale, se legliz lokal ki voye l an misyon. Ok? Donk, li rekonèt pa legliz santral. Se konsa sa fèt. Donk, n ap wè, pa egzanp, lè chwa a vin fèt, apot Pòl, youn nan pi gran apot, si se nè pa le pli gran, paske pou èv li, se vre ke li pa t yon temwen okilè de Jezikri, paske nòmalman, nou pral wè nan chwa yo pral fè pou ranplase Jida, ebyen, Pyè pral di fòk moun sa a li te avèk Jezikri. E Pyè e Pòl, ebyen, lè l fin jwenn apèl, li oblije monte a Jerizalèm pou l al rankontre Pyè, Jak, donk lè pastè ki te nan legliz Jerizalèm. Ok? Donk, se pa konsa moun nan sèlman rete, li di l se apot, li bay tèt li yon non. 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 Apot la, se pa yon moun ki chita nan yon asanble, k ap dirije yon asanble. Apot la, li sou kont legliz lokal, li se yon misyonè. Ok? Se pa li menm k ap dirije yon asanble. Yon pwofèt pa dirije yon asanble. Jodi a tou, pa gen pwofèt, pa gen apot. Lè pwofesi mentnan, yo pral di atravè lè mesaj, lè predikasyon de levanjil. Jodi a, Bondye pale an sonj, an vizyon avèk moun. Pa gen pwofesi, pa gen pwofèt ankò. Nan tan n ap viv jounen jodi a. Se sonj avèk vizyon. Donk, apot la, li gen yon responsablite, li te gen yon responsablite pou l te pati al prepare tèren an, menm jan Pòl fè l. Li enplante legliz, li fè evanjelizasyon, li enplante legliz, li mete yon ansyen ladan l. Li mete yon, epi li pral di Timote, li pral defini, li pral dekri yon evèk. Donk, se pa konsa yon moun rete, li di l se apot, li se pwofèt. Sa pa koute w anyen lè w di sa. Donk, pi gwo responsablite nan legliz la jounen jodi a, se le pastè. Le pastè, li, son wòl, se nouri le pèp, le pèp de Dye. L ap nouri l avèk lapawòl. L ap pran swen. Frè Lovenel Vetis, Bondye beni w. Sa fè lontan. Que le Seigneur te bénisse, sèvitè. Ok? Donk, fòk nou konnen sa sa vle di, byeneme, lè yon moun li pran yon tit, li kache dèyè tit la, l ap fè de choz, pou sa pa met nan tèt nou, pou nou pa met nan tèt nou, se yon pakèt afè. Se pa tit la ki defini moun nan, se responsablite, se fonksyon an. Ok? Donk, si yon moun di lapot, li pa an misyon, li pa pati, li pa al fè evanjelizasyon pou l enplante legliz, e li pa plase pastè nan legliz. Donk, lè l di l se apot jounen jodi a, fòk nou poze l kesyon. Kilès ki chwazi l? Paske ou pa ka, pou apot, se Bondye menm. Jezi Kri chwazi 12 apot. Jida tonbe, yo pral ranplase l pa Matyas. Yo pral ranplase l. E yo pral bay kritè pou l vini. Fòk li te yon temwen okilè. Donk nou wè Pòl ki se apot, ebyen Jezi Kri, Lesenyè pral revele l a Pòl. Ok? Lesenyè revele l a Pòl. Pòl pral di nan ekri l yo, li di, mwen resevwa sa m ap di nou la. Ok? Ke Bondye beni w, sèvitè. Pòl di, sa m ap di nou la, mwen resevwa l. Donk, fòk pou w se apot, sa di ke fòk Lesenyè li revele l avè w. Fò w jwenn yon revelasyon pou w se yon apot. Donk, byeneme, ekout, m ta renmen ke nou menm ki anndan legliz la, pou nou kesyone sèten responsab, sèten responsab. Paske mwen di ni apot, ni pwofèt pa genyen apèl pou yo dirije yon asanble. Ok? Donk, Jezikri di Pyè, pè mè brebi. Donk, nou wè Pyè, li te youn e nan pastè legliz Jerizalèm yo. Ok? Li te youn nan pastè legliz Jerizalèm yo. Donk, sa li enpòtan pou nou konprann ke Anpil moun renmen pran yon tit jis pou l ka demake l dèzot. Men sa pa vle di gran choz. Ann al wè nan tèks la kote Jezikri responsablite de de ki moun ki dirije legliz la. Nan Jan 21 apati de vèsè 15, E lè Jezi, lè Jezi fin revele l avèk mesye yo, epi Jezi di avèk Pyè, Fils de Simon, m'aimes-tu plus que ceux-ci? Il lui répondit, Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit, Paie mes agneaux. Nouri, pran swen yo. Qui sont les agneaux? Se moun ki prale resevwa levanjil la, sitou Pyè, li te prezante Jezikri o Jwif. E Pòl, li pral prezante Jezikri o payen. Ok? E finalman, li pral di l, twazyèm fwa, ebyen, li pral di, Pais mes brebis, pais mes agneaux. Ok? Se responsablite sa m ba ou, Pyè. Donk sa se responsablite pastè a. Donk lè yon moun ou di tèt ou, ou se pastè yon asanble, vous avez une grande responsabilité. Fòk ou veye sou manm yo. Fòk ou pa use yo. Fòk ou pa itilize yo. Fòk ou veye sou yo. Tankou m t ap di talè a pou pwojè a, donk lè ou fè yon pwojè, yon legliz pa fèt san bidjè. Petèt n a avanse sou sa pou nou fè, pou nou pale un peu de l'administration de l'église. Yon legliz li pa fèt san bidjè. Ou pa ka ap jere moun san bidjè. Depi w nan yon asosyasyon, gen depans ki ap fèt ladan l, fòk gen yon bidjè de depans. Fòk gen rantre, fòk genyen rapò ki bay. Paske depi gen lajan, fòk gen rapò. Donk, depi nou gen bidjè, fòk gen yon rapò. Pa egzanp, nou menm, gon egzanp, m ka di nou kòman nou fè sa nou menm nan asanble kote nou ye. Donk, chak 3 mwa, nou prezante yon rapò finansye bay legliz la. Pou yo konnen eta finans legliz la. Paske nou te prezante yon rapò ba yo nan asanble anyèl la, e yon bidjè ba yo nan asanble anyèl la, yo te vote bidjè a. Mentnan, les 3, les 6 premye mwa, fòk nou di yo, men sa k fèt. Èske nou a 50 pousan aprè 6 mwa? Èske depans yo respekte? Paske yo pa rete avèk nou moun ki reyini devan nou yo. Nou dwe yo rapò a. Ou pa ka fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 10 an w ap ranmase lajan, ou pa janm bay asanble a yon rapò. Kisa k fèt avèk lajan yo? Ki pwojè ki fèt? Kisa ki reyalize? Èske yon pwojè, poutèt yon sèl pwojè, ou fè 20 an w ap mande kòb? Donk sa, sa pa mache. Se pa yn bòn choz. Gwoup moun sa ak devan nou ki kontribye, nou dwe yo yon rapò finansye. Yo sipoze konnen konbyen kòb legliz la ranmase pandan 3 mwa sa, pandan 6 mwa sa, e kisa kòb legliz la fè. Ou pa ka di w pa dwe yo rapò. Ou dwe yo rapò paske se yo k ap kontribye nan legliz la. Fòk finans la, depatman finans la gen responsablite sa. Lè w ap depanse nan legliz la, fòk ou depans, fòk depans lan fèt avèk prèv, gon resi ki rete. Gon acha ki fèt, resi lan pa ka detwi. Se sa ki son bòn administrasyon. E lè w fè l konsa, ou klè, e w ap preche levanjil avèk fòs. Pèsòn moun pa ka lonje dwèt sou ou. Yo pa ka akize w pou yo di w pran lajan legliz la. E lè sa w lib pou w preche levanjil. Donk, byeneme, li senp. Se Bondye k rele w, Bondye ap pran swen w. Men fè sa w dwe fè, jan w dwe fè l. Li enpòtan pou nou konprann sa. Donk fòk nou fè legliz la, an nou administre legliz la avèk anpil klarte. Paske nou gen pou nou rann kont, menm si ou pa gen pèsòn moun, paske gen anpil nan nou, legliz la se yon legliz endepandant li ye, pafwa pa gen pèsòn moun, se pastè a ki chwazi moun pa l, moun k ap sipòte l, li mete nan komite legliz la. Sa pa ka fèt konsa. Yon pastè k ap dirije yon legliz, madanm ou, pitit ou pa ka fè pati de komite de legliz, sitou finans legliz la. Yo pa ka nan finans legliz la. Madanm ou, pitit ou pa ka fè pati de komite de finans. Si ou vle klè devan asanble a, pou pa gen dout sou ou, ebyen gen de moun ki pa ka fè pati di komite de legliz, sitou le depatman de finans. E sa k fè w wè, don yo, yo fè yo a legliz lokal pou le pèfeksyonman de legliz. E ban m di w byeneme, ou mèt ap preche, ou wè moun ap tonbe kriz. Si ou menm k ap preche a, byeneme, ou pa pwòp devan asanble sa a, konnen se yon bann ipokrit ki pran pòz k ap tonbe kriz la. Yo pa fè w konfyans. Yo pa fè w konfyans. Fòk ou klè devan legliz la. Se vre ke tout moun li alèz, tout moun santi yo byen, yo reyini yon gwoup moun, yo fè, yo di w sa se legliz pastè entèl. Bon, pa gen bagay m pa renmen tande konsa. M pral nan legliz pastè entèl la. Legliz la gen yon non. Ok, e pa legliz pastè entèl pou di. M pral nan Tabènak. M prale nan Salvation. M pral nan legliz Nazaréen de Bethel. M pral nan legliz Batis de Bethel. M pral nan legliz de Dieu. Pastè a se dirije l dirije l. Lè l, jodi an, jodi an l ka la, demen se l pa la. Legliz la pa ka pot, on asanble lokal pa ka pote non pastè a. Sa pa fèt, byeneme. Donk, tout moun vle fè afè pa yo, men m panse ke gon fason nou ka fè l ki pi byen. Ok? Gon fason nou ka fè l pou nou anpeche lòt moun, pa bay lòt moun okazyon pou yo di sa yo vle di de nou. Paske n ap fè yon travay ki nòb, n ap prepare moun pou lesyèl. Ok? Se pa banal sa n ap fè a. N ap prepare moun pou lesyèl. Se yon gwo djòb li ye. Se pou n fè l avèk onètete. Se pou n fè l avèk onètete. Yo pa gen dwa ap site non yon pastè nan yon seri de bagay. Ou se yon sèvitè de Dye. Ou pa ka yon sèvitè de Dye pou non w ap site nenpòt kòman. Ok. Non ap site, men yo ka site l fo, men fòk se pa vrè. Ok. Si legliz la vote yon pati, di mwens yo detèmine pou yo ba ou, ebyen sa yo ba ou a se avè l, se li menm. Dabò se pa yn bòn choz pou pastè a la li pral devan komite legliz lap mande prete kòb. Bon la m konprann ou ka jennen yon bagay konsa men ekout se pa fin tèlman bon. Ok se pa tèlman bon. E sitou si ou prete l ou pa remèt li. Konprann? Paske fòk ou dirije avèk etik. Fò w respekte letik pastoral. Ou pa nenpòt moun. Ok, ou se yon sèvitè de Dye. E si se Bondye ki rele w l ap pran swen w. Il y a des petites choses la nou pa ka fè. Pafwa nou bay nou pou ryen. Nou bay moun site non nou. Dabò pastè pa sipoze nan konte lajan legliz. Ou wè m elaji sijè aswè a. On pastè pa sipoze nan konte lajan legliz. E ou pral depoze lajan labank. Non. Non. Ou se yon moun k ap sipèvize sa. Ou se administratè kont lan. Ou gen rapò, ou ka gade lè w vle. Men ou pa ka ou menm ou antre nan ti pyès ou pral konte lajan legliz. Ou pral depoze. W ap fè fidèl. Fidèl yo p ap respekte w lè w fè l. Ou plis ke sa. Ok mesye, souke kò nou. Souke kò nou. N ap fè yon gwo travay. Mwen m felisite nou tout ki rete onèt. Ki p ap itilize legliz. Pafwa nou itilize legliz la. Lè m di sa, se paske nou enpoze de sòm a de moun. Pafwa moun ap fè yon ti travay. Nou mande lajan twòp. Nou mande lajan twòp, mesye. Sèvis la fèt maten ou mande, aprè midi ou mande, demen maten ou mande, demen aprè midi ou mande. Non! Li pa vre, m p ap pran sa nan men nou. Sa pa mache. Wi ou gen yon pwojè, ebyen met pwojè a devan legliz la. Se pou vini pou di ok nou bezwen 500 000 dola pou nou achte yon batis. 500 000 dola, mentnan gen de moun k ap reponn, ou pa ka enpoze yo. Paske chak moun gen yon ti salè, li gen lòt responsablite tou. Pa di fò w pote 1000, fò w pote 2000, fò w pote, kote l ap jwenn li? Pa enpoze l. E si w ta genyen pou enpoze, w ap di, m ta renmen apati de 50 dola. M ta renmen moun yo nou kontribye apati de 50 dola. Ok. Si w di apati de, men w pa ka di apati de 1000 dola. Gon gwoup moun nan ou retire yo nan pwojè a. Paske nou, pafwa nou pa entèlijan. Lè w mande gwo, ou pa jwenn ditou. Kòmanse avèk yon bagay mwayen, tou piti, desann ba. Epi w ap jwenn anpil moun. Olye ke w mande 500, apati de 50, w ap jwenn anpil moun ki ka bay 50. Epi w jwenn 10 sèlman ki ka bay 500. Ou pa fè plis ke sa. Paske w kite bann moun sa yo ki ka bay 50 lan. Se yon pwojè w ap fè. Kite pwojè a ouvè. Epi gen moun k ap fè de don. Ok? Komite finans legliz la kounye la, l ap pran nòt. Mentnan, si n ap rasanble kòb la apati de 6 mwa, epi yon moun gen dwa di, ok, mwen menm m ap kapab m ap kontribye wi, men pwojè mwen, tout sa m deja genyen, detanzantan m ap bay yon 20 dola, detanzantan m ap bay yon 10 dola, detanzantan pandan 6 mwa. Si chak dimanch moun nan bay 10 dola, li bay 40 dola pou mwa, ou pa ka di l, ou pa ka di l fò l bay plis, kote l ap jwenn li? Ou pa ka enpoze pou di fò chak moun bay 1000 dola, men kote l ap jwenn 1000 dola? Li gen dwa pa ka jwenn li. E lè sa, kisa w fè l? Ou rann li tris, ou retire l nan pwojè legliz la. Li te anvi bay, ou fè l pa bay. E lè l bay, l ap beni. Donk, moun sa ou rann li malalèz. Se pou nou fè pwojè a. Vini avèk konbyen kòb sa ap koute. Men konbyen tan. Men konbyen tan nou ta renmen. E pa konbyen tan mwen vle. Paske fòk nou gon fason pou nou di bagay la, mesye. Mwen ta renmen nan 6 mwa. Mwen ta renmen nan 1 an. Nou ranmase kòb sa. Legliz la di wi. Men depi legliz la di wi, mentnan gon kont ki pral ouvri. Lè m di yon kont, se pa labank nou prale. Komite finans legliz la kounye la. Mentnan n ap poze asanble a kesyon. Kòman nou ta renmen kontribye? Kòman nou vle fè l? Kòman nou ta renmen fè l? Epi fò w konnen legliz la tou. Ou sipoze konnen legliz la. Fò, e sa k fè w ap fè yon bidjè. Lè w fè bidjè a, fò w konnen w ap fè l apati de yon nonb. Si pa egzanp, mwen konnen ane sa a, mwen te jwenn 30 moun ki fidèl lan, ebyen m pral fè, m ap fè bidjè a, m ap pran 25 moun. E 25 moun sa a m fè bidjè a, menm si li ka pase a 40 moun, paske gon previzyon w fè, ou pa menm atenn 50 pousan ladan l, li mal fèt. Paske ou ka fè yon previzyon bidjetè, pansan ke legliz la pral gen plis moun, oubyen moun yo pral jwenn pi gwo djòb, epi ou te gen 30 moun, epi ou fè l a 35, oubyen ou fè l a 40 moun, ou fè l a 50 moun, epi finalman, ou wè dans les 6 premiers mois, ou pa menm atenn 50 pousan de previzyon ou te fè a, finalman ou te mal. Pa pati a 30, ou jwenn gen 30 ki te peye, li preferab ke w fè bidjè a a 25. Menm si gen 10 de plis ki ka vini. M konnen sa pran sa, nou menm nou trè ouvè, sa k fè nou pale de fòmasyon. Donk, pa genyen, ou p ap ka atenn sa m ap di la yo si w pa gen yon bidjè. Legliz la sipoze gen yon bidjè, fè asanble a vote l. Mentnan sa se bidjè de depans, rantre e depans pandan bagay. Mentnan poko gen gwo pwojè ladan l. Depi gen yon pwojè, si se pa yon bagay ki pase e de fason san w pa t atann avèk sa, e pa sa, de fason enpwovize, e sa k fè nan pwojè a pafwa nou mete yon pati ladan l, nou pran 10 pousan, nou mete la kòm enprevi. Ou pran 10 pousan de montan, ou mete, ou di sa se enprevi. Paske gen de bagay ki ka rive ki pa sou kontwòl nou. Ann di yon tanpèt pase, yon bagay nan legliz la, dimwens machin, yon bagay ki pase, la, li gen dwa menm depase menm. Men lè sa a fò w chita ankò avèk legliz la. Chak ti bagay ki genyen, depi l koute apati de 5, 10 mil dola, fò w chita avèk legliz la paske pafwa finans, ou gen dwa pa ka reponn avèk sa w te genyen an. Se konsa sa mache. Lè w fè l konsa, ou pral wè w ap gen respè, w ap preche levanjil byen, e moun p ap ka di w ap fouye men nan sa k pa pou ou. Donk, nou enpòtan wi byeneme. Èske nou konnen nou enpòtan? Nou tèlman enpòtan, e sa k fè nou lib wi, nou menm ki anba live la, nou ka poze kesyon, ok? M pa gen pwoblèm pou nou poze kesyon paske sa fè m plezi lè m ap fè yon emisyon gen plizyè moun k ap poze kesyon, ok? Pou ou ka di sa w panse, ok? Ou poze kesyon paske ou fè pati de yon asanble tou. E gen anpil nan nou tou ki se pastè k ap dirije yon asanble. Donk nou lib pou nou poze kesyon. Ok? Nou lib pou nou poze kesyon. Donk, depi w ap dirije moun, depi gen kòb k ap rantre, fòk gen yon bidjè. E depi gen bidjè, fòk gen kontwòl. Ok? Li pa fèt bannann. Menm si se pastè a ki mande prete, ebyen fòk non pastè a ekri kèlkepa. Kòm yon moun ki te mande prete, ki mande prete 1000 dola. Paske lajan k rantre a, paske deja nou gen yon pati n ap ba li, ebyen si n ap ba li kounye a li pa ka prete pou li pa dakò pou non l al sou kaye. Lajan k rantre a, li a dispozisyon l men li pa pou li. Ou mete l a, li a dispozisyon legliz la. kèlkeswa moun nan legliz la ki mande prete, lè w bay, ou bay. Paske w gen yon rapò pou bay asanble a. Si nou fè l konsa, n ap preche levanjil avèk tout fòs nou. E pa gen dwèt k ap lonje sou nou. Fò nou fè l, paske nous avons cette responsabilité. Pandan ke n ap nouri moun yo tou, men fòk nou fè atansyon pou yo pa lonje dwèt sou nou. Mwen kontan m te avèk nou apremidi a. Se te yon reyèl plezi chak fwa nou gen opòtinite sa a pou nou pale. Ou wè nou pale plis, nou pa ouvri Bib la anpil. Nou plis pale. E nou di w, nou ba w de konsèy pou n di w sa ki bon, e sitou lè w ap fè administrasyon legliz la. Nou espere ke n ap apwofondi sijè a pou ke nou tout ki ap dirije legliz yo, ki vle, k ap tande, nou konnen yo deja, se nou ke anpil nan nou pa mete yo an pratik, men nou konnen yo. Men nou swete ke nou mete yo an pratik paske se bon. Se bon pou sante legliz la. E se bon pou pèsonalite pa nou tou, pou respè nou. Se trè bon sa. Donk, se te yon plezi pou nou te ansanm. Nou pral mete fen nan seyans apremidi a. Sepandan, n ap di w nou gen, nou prale aktyèlman la sou YouTube, piske nou gen yon chanèl YouTube n ap travay sou li, ki se Fòmasyon e Dyalòg. Fòmasyon e Dyalòg, la nou pral pale, nou plis fè ouvèti, nou poze pwoblèm peyi Dayiti e dot pwoblèm ki ap pase dan lemond. Epi la nou fè fòmasyon sou rezo sosyo, pa egzanp, kòman ou ka mete yon sèvis live sou Facebook, kòman ou ka kreye yon chanèl YouTube. Nou ka fè, nou fè sa. Donk, se sa k fè nou pale de dyalòg tou. Nou pral fè yon jan, nou pral mete yon bagay an plas pou nou kapab resevwa apèl ou kèlkeswa kote ou ye, w ap ka rele nou e n ap ka pale. Sa se dyalòg. E nou gen opinyon tou. Gon bagay ke w panse w ka di l. Nou gen kesyon e repons. Donk sa se sou chanèl YouTube sa ki an konstriksyon, n ap fè de tès. E final, yè swa nou te fè premye tès nou. E nou pral kontinye ankò aswè a. E nou fè entèvansyon yo live, w ap ka entèraji. Donk sa ka ede nou omwen, menm si nou lwen, men n ap rete konekte. Ok, tankou nou gen frè Vertus, sa fè lontan nou pa wè l. Epi apati de emisyon aswè a, li branche. Donk imajine w kòman se bon, se trè byen sa. De moun nou te tèlman abitye avèk yo, epi boum, nou vin separe, epi youn pa janm wè lòt, men jodi a nou retwouve nou ankò de fason virtyèl. Nou di Bondye mèsi. E pou nou tout ki te branche apremidi a, nou mande ke Bondye beni w. Nous allons prier le Seigneur. Bondye Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou di w mèsi pou opòtinite ou te ba nou ankò apremidi a. Ou rann li posib pou nou diskite ansanm avèk piblik la, les frères et sœurs de legliz, sou fason pou nou fè travay ou. Nou remèsye w pou apremidi sa a, pou chak moun ki t ap tande. Nou mande w Senyè ke yo kapab pataje l ba yon lòt moun. Chak moun kapab jwenn li pou yo pataje l ba yon lòt, paske sa kapab itil yo, Senyè. Ede nou pou nou kapab rete an kominyon avè w, pou w ka dikte nou, pou w ka aprann nou sa nou dwe konnen, pou n ka fè travay ou pi byen. Nou remèt ou chak moun ki anba live la. Sa, Senyè, ki ta gon pwoblèm, k ap tann yon repons nan men w, sa ki ta malad, touche yo. Sa ki, Senyè, ap fè fas a pèsekisyon, ba yo viktwa. E sa, Senyè, ki t ap tande, o Dye, men ki ta renmen, ki ap tann yon repons, Senyè, ba yo l. Nou konnen w se yon Dye fidèl. Anpil ladan yo, Senyè, ki ap viv enpe patou, e sitou sa yo ki ap viv dan dè peyi, peyi pa nou menm Ayiti, Senyè, ki ap viv an Dominikani, ki ap viv Chili, Brezil, o Dye. E Senyè, nou konnen sa pa tèlman bon pou yo, anpil ladan yo. Nou remèt yo tout ba ou aswè a, Senyè. Nou mande w gade yo pou nou, souple. Touche sa yo, touche kò sa yo ki malad, k ap tann yon gerizon divin. Touche yo, Senyè, ba yo viktwa sou maladi sa yo. Fè nou pase nwit la byen, e pou sa yo ki pral gade pandan jounen, fè yo pase yon trè bòn jounen. Senyè, ke gras ou kapab sou nou. Avèk nou, Pè, nou priye w, nou pa bon, nou pa diy. Mande tout sa nan non Jezi, lui qui vit avec toi, avec le Saint-Esprit, au siècle des siècles. Amen. Mèsi, byeneme, li te bon pou nou te ansanm. Se te frè nou, zanmi nou, Pastè Simon Lapointe. Nou salye nou e n ap wè ankò nan jou yo. Que le Seigneur vous bénisse. Mèsi, bye bye.